Homoseksyonè ki te konn pote zam ak minisyon ak lajan, paske se te Taba ou te rete kote Vitelòm nan. Ou bliye se ou ki te avoka Vitelòm ak Fantom 509. Chak fwa lapolis fè arestasyon, se ou ki te gen pou misyon pou al lage moun yo. Ou bliye se ou ki te chita ak Vitelòm pou mete an plas strateji pou monte mi ak baryè nan lari Taba. Ou menm Ti Claude, mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, mwen la toujou, byen vivan, mwen poko mouri. Ou bliye pandan w premye minis, ou voye ban mwen nan Dèlma 6 pou Jenèf 20 milyon goud, e se 2 polisye pwomosyon m, klas 16, yo tou 2 te nan seksyon 8, yo gen menm siyati, men yo pa fanmi. Se Ricardo Louissaint, alyas Kakòn, ak Emile Louissaint ki te nan zo reken blan an jou sa a. Mwen mande yo padon, paske jodi a mwen oblije site non yo. Ou bliye, Ti Claude, apre w fin asasine prezidan Jovenel Moïse, ou te voye menm 2 polisye sa yo, Ricardo Louissaint ak Emile Louissaint, kote m nan Lasalin, Kay Ti Junior, kote defen Iska, defen Sonsonn ak defen Ti Junior te prezan ansanm ak mwen. Lè sa a, ou te voye mande nou kisa nou vle pou nou pa t fè ankenn mouvman kont asasina prezidan Jovenel Moïse. Pou sa, nou te mande w on ministè ak de direksyon jeneral ak lajan. Ou te aksepte pou ba nou sa nou te mande w yo. Men kòm yo te vin retire w e bay Ariel Henry plas la, se sa k fè antant lan vin pa t respekte. E se lè sa a tou, polisye Emile Louissaint mete telefòn li sou spikè, bon zanmi w, ki te nan menm fakilte ak GNB ansanm ak ou. Ou te di nou, nou mèt fè w konfyans. Pa gen anyen w pral fè san nou e se sèl fòs ou e pi bon kolaboratè e ke w ap genyen. Kidonk, lè w te sou pouvwa w, Viv Ansanm te sèl fòs ou. Men, jodi a, pandan de pye nou nan yon sèl grenn soulye ak sosyete a, Viv Ansanm se teworis, pa vre? Pouki nou pèsiste pou n sispann moun? Se paske lòt chen nan jeng lan chwazi fè silans pou nou panse se nou ki pi konn jape. Pati politik Viv Ansanm ka konprann ke yo kase zago nou nan KPT a. Fòk nou jape pi fò pou yo wè nou la. Pati Viv Ansanm, pati politik Viv Ansanm ka konprann ke nou santi fò anpil nan nen sosyete a. Nou oblije al chache jape plis toujou nan lakou kay blan an. Annatandan. Jan granmoun lontan di l, mache chache, pa dòmi san soupe. Kontinye bat ke nou. Pati politik Viv Ansanm ap fini pou di, jou y ap deklare Ayiti sou lis teworis jan Ti Andre ak Ti Claude ap chache li a, de premye moun y ap vin mare se yo. Pati politik Viv Ansanm, yon lòt bò, felisite Kolektif 30 Janvye ak tout lòt òganizasyon nan 10 depatman yo ak nan dyaspora ki pa pran presyon e ki rete fokis sou kou.